Di la. Baba la pou bay sa ou la. La fè bon, la fè sa. Sa, sa fè sa anba. Papa, papa, fè manje. Mare zòt yo, pa fi a la, mare tout bagay yo. Oh, w a dlo frèt sa. Eh, w ap vin nan dlo frèt sa. Kite m ap fè yo la. M ap gen la. Eh, kounya. Ban m Li gen manje? Ah, li gen nan pa Non, m ap di sèl ke m pa konn dlo a twò frèt ou ladan l. Non, ou fin fè manje, fin fè travay. Ah, wi, sa pral soufri avan fè mal, bagay fredi, pa vre? Wè sa ban m pwoblèm. Eh, lè m pa fè anyen la kou vin la, chita w pa fè anyen. Oswa nan fèt na, ou bezwen Stella. M bezwen w afè. Lòt jou m al kay Stella avè w, m wè w, ou rete pandan m rive avè w, m wè w. Ou serye? E mwen, gade m. Bezwen w. Bezwen w. Anpil. M kite bagay, m kite m ap vini. Ay! Dlo a, m ap vin pwòpte. Men m ap vini frè m, m ap vin pale. Ay! M pale, m pale, pale afò. A sè w nou pale non. An mwen tèt ou atè sa w genyen? Mesye, m pa janm wè Kleboy mesye. Sa misye dwe genyen menm? M pa janm wè misye menm non. Oh, sa k ap fèt menm? Ou mache sou nou wi menn. Wi menn. Sa k cho menm? Bondye menn, ayè sa menn. Ayè sa menn gen pou m al andeyò menn, ou pa kwè m la ankò non menn. Ou pral wè fanmi yo? M pral andeyò genlè w ap ban m rezen sou WhatsApp menn, lè n ap pale menn. Tande menn. Ok, m pa cho non. Bon, ok menn, m ale menn. Ok. Ok. E kòman zanmi w nan rele? Stella. Stella. E li m nan pale de li a wi, sa wè. Men se li menm menm m te wè a wi. Hey! Se vre? Se pa pou anyen m kouri soti wi. E li menm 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 m te wè ki t ap pase a wi. Wè li? Mesye, m renmen yon nèg, m tèlman damou nèg sa, m pa konn kisa pou m fè ankò. E pwòp zanmi l vin ban m tripotay sou li. M pa konn kisa pou m fè. Nèg sa m pap ka kite l non kèlkeswa jan sa ye, menm lè l gen madanm m pap kite l. Nèg la. Epi kounye a l kòmanse ap ralanti m. M pa konprann sa k ap pase a menm. M ta renmen konnen sa k ap pase paske nèg sa. O Jezi, kisa pou m fè? Kisa pou m ta fè pou m pran nèg la? Menm lè l gen madanm, m pap ka kite l non. M ap soufri se vre men m renmen nèg mwen. M pap kite l bay lòt dam nan. Si se vre, paske jiska mentnan m pa ka konn si se vre, paske m poko janm wè l depi lè zanmi l lan fin pale avè m nan. Ay, Bondye. Lè m ap di w yon bagay, lè m se sè w m ap di w yon bagay, ou pa konprann. Non, wè fanm mwen an, li mèt ta twonpe m, m twonpe m alè. Kite pawòl ou pase. E sa w ap fè mwen la menm? A, ou konnen fò w ap jwe w. Bon, m te sou sa avè w pa t vle. Men sa w ap fè la menm? Kounye a w deside? A, pa deside, m te dwe wè w rele l vin la deja. Kòm m te gentan di l sa, m te gentan pale sou sa avè l, kòm ou konnen te gen yon moun devan l, li di m gen yon moun devan l. Kòm m ap pran tèt li, sa ap fèt kanmenm. M kwè sa. Men kòman w fè se jou sa w mennen m lòt bò? Ou pa t ka mennen m avan? Bon, m potko konnen mwen. Epi ou menm tou, si w te sou sa, w t ap gentan di m sa, pa vre? Non, ou konnen m jis wè moun nan ap pase, epi m, ou konn ay di m pa t. Moun isi yon ti jan twò bagay, yo toujou fè stil bagay sa. M pa, ou konprann sa m di w la? Kòm m te gentan di, m te gentan pale sou sa avè l. Li pa dakò non, ou pa konprann. Men ou pa konnen, li alèz avè m. M ap konvenk li kanmenm. Paske se pou mwen. Non, di m kisa m fè. Ou pa bezwen di m kisa ou ka fè jis. Mwen menm ki pral pale aprè sa l di m. Epi m ap mete w alèz. Mabout. Shit man. M gen 2 fanm man. 2 madanm. M renmen tou lè 2 ansanm. Gen Ivy epi Carline. Bon, si 2 fanm sa yo yon jou yo ta rankontre, yo ta rekonèt yo gen yon sèl mari. Kisa k pral pase m Bondye? E mwen menm yo m pa ta renmen kite yo. M ap swiv pou m wè pase bagay la se tante pou tante ou pa ka kouri bay vag konsa. Men m ap swiv pou m wè nan 2 fanm sa yo kiyès k ap ret avè m si yo ta renmen konn. Pase yo rete pre. Bon, m ap chache yon fason kanmenm wi pou m ta jere sa. M ap tann pou m wè. M ap di zanmi m nan pou l fè sekrè pou mwen e sèl zanmi m nan k konnen. M ap di misye pou l fè atansyon wi, pou moun yo pa konnen, fò l toujou jere sa pou mwen, pou l mete barikad. Mesye, gade Reno mesye, e pou li menm la, li panse ke m pa t ap konn nouvèl la. E sa, wè kwè, avèk foto sa la, m pral fè bon ti kòb mwen la, paske m pa t gen kòb pou m te bwè gwòg pita. Sa, wi. Nenpòt moun m wè la, m konnen madanm ni an, se yon fanm ki jalou. M pral pete kè l la. M pral pouse l yon sèl bif nan kè, avèk grenn foto sa, fò m fè bon kòb. Oh, Stella, kòman w ye? Kòman w ye, Jean? M anfòm wi, kòman w ye? M anfòm, m pa janm wè w non. Ah, ou konnen m la. Poze, m sot nan lari a pitit, m te byen peze wi. Kòman w ye? M anfòm wi, m pa janm tande w non. Ah, ou konnen m la. M la, ou konnen bagay yo. Sa k pase mwen, vizaj ou on ti jan tris, sa k pase? Non, ou konnen, dèfwa lè ou se gason, ou konnen, fi a toujou, lè w sòti ou fè yon 15, 20 minit deyò, ou konnen fi a toujou ap fè ti pale anpil avè l. Dèfwa fò w evite sa pou l pa twò eksite, fè kout san. Ou konnen pou sa plis. Men, ou konnen tou, fi toujou bezwen ti tan. Le pli souvan, lè m ap pale avèk Carline, dèfwa lè m mande pou li di m ou pa la. M te byen bezwen w tou pou n te fè ti pale sou sa. Fi renmen tan l anpil. Ou sipoze kreye tan pou li. Èske w konprann? Wi, m konn sa, men si gen kèlke aktivite pou m regle, m kwè se li ki enpòtan pou m ta regle pou li. W ap jis mete l okouran, lè konsa l ap pi mye pou ou, ou pa konprann? L ap pi mye pou ou. Depi w mete moun nan alèz. E Carline pa yon move moun. Bon, pou ou menm ou wè l pa yon move moun, men lòtrejou, m ap pale ansanm avè l. Kalòt m manke pran nan figi m wi. Non, ou konn Carline kòman l ye. Ou konn Carline gen gwo san. Li gen gwo san byen se vre, men fò l fè m konfyans nan yon bagay l ap fè tou. Men wi, men de tout fason, se ou k pou fè tèt ou konfyans avan, ou konprann. Fè tèt ou konfyans, epi tou, kwè nan lanmou nou genyen an, mwen menm se sa m panse. M vrèman renmen koup ou menm ansanm avèk Carline nan. M pa ta swete anyen ta rive separe nou, ou konprann? Bon, kòm m wè ou t ap mache, m pa konn kote w prale. M gen yon ti mache m ap fè la. Ebyen, n ap gentan pale plis sou sa. Ebyen dakò, salye Carline pou mwen wi. Ebyen ok, dakò. M kontan wè w wi. Mwen menm tou, Stella. Dakò. Ok.